Donk mwen t ap rankontre tout moun, kounye a m nan Gran Ravin avèk zanmi m, frè m, Ti Lapli, Jeneral Ti Lapli, kaporal, nèspa? Donk pou nou jwenn mo pa l, pou nou ka louvri Matisan anba, pou li menm pou l bay responsabilite pa l. Donk, apre sa, mwen menm mwen pral pase anba, m ap pran responsablite sou pon RTP a, m ap louvri l. E nou mande pou lapolis, dabò, kite kote l ye a, paske nou nan pwosesis de pè, nou nan pwosesis de dyalòg, se zam ou pou kanpe, kanpe. Paske nou konnen lapolis pa gen chèf ladan l, se Etazini Damerik, se Kenneth Merten, se Joe Biden ki chèf lapolis. Donk nou di kite zòn nan, paske nou wè se gwo cha de gè yo mete pou al goumen avèk moun yo. Dorenavan, depi gen moun ki mouri anba, se lapolis menm, se Ariel k ap voye touye moun yo anba. Donk nou menm nou klè, si gon gwoup moun ki alye pou vin touye moun yo, se poutèt sa m vin rankontre Ti Lapli ki se frè m, ki se zanmi m. Donk pou li menm bay mo l sou bagay sa. Lapli, bonjou, bonswa, nou ansanm avè w. Donk nou bezwen konnen non. M ap salye nou tout ki la, an jeneral. Paske nou konn sa k ap pase jounen jodi a, tout moun viv li deja. Pou josyon Matisan, e pa ouvè l pa ta ouvè. Sa vle di ke yon peyi ki di l gen anprann, li gen yon responsab, li gen moun ki responsab li, m panse w konprann, moun ki responsab li gen mo pa yo pou yo di a sa k ap pase nan Matisan la. Sa vle di ke jounen jodi a nou menm ki chwazi bloke Matisan, nou pa bloke Matisan pou tèt nou menm non. Paske nou menm nou gen zam nan men nou, nou ka goumen a nenpòt tip de moun, tout tip de moun nan nou ka goumen avè l. Y ap di dèske Krisla, cha Krisla genyen an, nou pa ta gen pwoblèm avè l pou n goumen ak Krisla a tout cha yo non. Men pwoblèm ki vin genyen jounen jodi a, se moun k ap viktim nan Matisan yo. Lè moun yo viktim, yo toujou di e nèg Gran Ravin. Lè moun yo viktim, yo toujou di se nèg Tibwa, e nèg Vilaj. Men a tout nou toujou fè videyo, gen moun ki toujou viv. Se cha k ap tire sou moun yo. Lè nou di l, anpil moun pa janm kwè. Paske nèg yo gen moun ki pou diskite pou yo. Nèg yo gen jounalis ki pou pale pou yo. Jounen jodi a, nou lè nou vin voye je nou nou wè, gen anpil ti malèrèz. Kè nou fè nou mal pou yo vre, ki gen ba yo k ap gate. Men jounen jodi a la a, pandan yo gen ba yo k ap gate a, fòk yo wè tou, nou menm ki fè l la pou n pwoteje vi yo. Jounen jodi a, si n pa t bloke Matisan, ou te ka gentan tande ki valè moun ou tande k mouri. Lè Matisan pa t bloke, m panse nou t ap viv sa, ki jan yon ta de moun pandje lan bis, bis la benyen san, moun ap benyen lan san. Lè sa a, ki sa yo di? Nèg Vilaj vide bal sou yon pakèt moun. Men yo pa t janm ka di se cha, ni se nèg Tibwa. Jounen jodi a, anprann nou di nou chwazi di, piga moun pase Matisan alèd de cha sa yo ki nan Matisan, yo pa itil Matisan anyen, yo pa bay Matisan sekirite vre, se jis yo la pou yo fè patwon yo plezi. Gade pandan maten an la a, pa gen moun ki pase nan Matisan, nèg yo di yo la, yo pwoteje e sèvi. Si nèg yo pwoteje e sèvi, bon a tout pa gen machin k ap pase nan Matisan, pa gen moun k ap pase nan Matisan, kòmsi moun ki lan blòk la, kanpe bò lari a, cha vide bal, fò gen nenpòt 4 moun mouri, nenpòt plizyè blese al lopital. Eske ki travay moun, eske travay cha sa yo, eske moun, eske le moke, eske moun sa nèg sa yo met lan cha jounen jodi a, kòmsi yon peyi ki gen premye minis, yon peyi ki gen yon gouvènman k moute, eske yon pran yon peyi ki gen chèf de lapolis, eske yon pran yon peyi ki gen DDO ka fonksyone konsa? Eske DDO pa egziste? Eske premye minis la pa egziste? Eske lòt moun ki konsène yo pa egziste? Lè y ap viv bagay sa. Kounye a la yo ka di Ti Lapli bandi, yo ka di Ti Lapli pa bon, men nèg ki nan cha sa yo bon? Konprann sa. E se sa yon vil li? Eske yo bon? Se pretèks y ap pran pou yo ka tiye moun. Kounye a nou wè, si nou pa t bloke Matisan, ou wè sa t te ka genyen? A di, yon pran Matisan te ka gen plis kadav. Jounen jodi a, m ap di nou yon grenn bagay. Gade tout sa k pase pou nou wè. Nou wè Dimitri Herard te kòmanse kraze. E Dimitri Herard te kòmanse a anprann a pwosesis kraze devan Vilaj. Nèg yo koumanse kraze devan Vilaj, yo al tonbe ka Lanmò 100 jou. Kouman nou vin wè Lanmò 100 jou vin kanpe jounen jodi a? Anndan bang, pi solid. Gade kouman nou wè Vilaj vin kanpe jounen jodi a. Rèd sou rèd. Gen polis ki viktim lan Matisan 7. Alèd de, on prann, moun k ap pran bal lan cha, gen moun, on prann, ki gen ti avoka yo andeyò tou. Sa a di se la, e konsa pou bagay la pase. Men se sa w fè w ap peye. Moun gen moun ki an tò mouri, moun ki an tò pa mouri. 35 yo bezwen touye Ti Lapli, m pa toujou la. Men ki sa nou menm, nan kad Sa n ap tann, ki, nou ta renmen w deresponsabilize w. Di popilasyon an si gen moun k ap mouri, se pa ou menm ki bloke ti afè yo. A men, jiska prezan m pa mete yon grenn, m pa mete menm yon, menm yon, menm yon blòk m pa mete nan mitan lari Matisan non. Si kòmsi, si gen bloke, nou ka di Fontamara t bloke wi. Paske yo t met barikad wi. Se lapolis avèk Fontamara k bloke la, e pa ou menm. E pa mwen menm, paske yo konn ay lapolis avèk konprann nèg yo t bloke. Paske lapolis ap tire sou moun yo aktyèlman pandan pa gen machin k ap pase. Fontamara still bloke, Kafou still bloke. Sa vle di pou m demoutre w kouman politik la ye. Sa vle di ke nèg yo pa bezwen kòmsi nèg yo pa bezwen popilasyon an ankò. Lè yo vin gon bagay lakay yo, yo konnen depi anlè y achte pouvwa, depi anlè y achte pouvwa, zafè popilasyon an. Toutafè. Kounye a w konprann, pa yon de kesyon konnen nèg k ap fè politik bezwen popilasyon kounye a. Nèg yo pa bezwen popilasyon ankò. Men ou menm, si ta gon mo nou t ap tann nan men w, èske mwen menm, sou sa w di a, n ap deklare ke Matisan bloke, debloke li menm? E pa ou menm ki bloke l ankò? Non, ban m di w, nou pa ka kòmsi nou pa ka kouri debloke Matisan konsa. Fòk kòmsi w konprann, w konprann yon peyi gen responsab. Fòk responsab yo ka di yon mo nan sa k ap pase Matisan. Nou pa ka jis konsi. Se responsab yo menm k ap mete la. A men si se responsab yo, si se responsab yo k ap mete l, ke l rete konsa. Ke lè yo vin vle debloke l, y ap vin debloke l a fòs kouray yo. Men nou pa nou pral chache debloke kounye a lè a tout moun ap wè reyalite a. E pa nou, e pa nou k bloke l la. Non e pa nou k bloke l, jiska prezan e pa nou k bloke l non. Jiska prezan la a, nou fè yon deklarasyon pou leta pran responsablite l. Ke cha yo t nan men Krisla, swa l bay Krisla plis cha, oubyen li chache yon solisyon, li jere yon lapè pou tout moun fonksyone. Tande lapli, mwen m pa konprann. Lè m pa bò isit la, yo di m se Krisla k gen cha, sètadi se lapolis k ap goumen avèk Krisla kont ou menm. Toujou Jenèf. Lè m Site Solèy, m tande t ankò le lapolis ki avèk je pèp k ap goumen ak Jenèf. Sa ta vle se lapolis menm k ap enstrimante batay sa a. Tout moun. Se lapolis menm. Tout moun. Se ameriken yo menm. Tout moun chwazi yo pran, tout moun chwazi yon gwoup, yo pran yon gwoup nèg ame yo fè plezi. Nou menm, gen kèk bagay nou p ap antre ladann, paske pa gen moun ki ka itilize nou. E sa k fè w pa tande yo di w Gran Ravin gen lapolis avè l k ap goumen ak Krisla tou. Konprann? Krisla te ka gon cha nan men l, nou te ka gon cha tou. Men gen de bagay ki, gen de bagay nou p ap chwazi antre ladann. Nou pa pral goumen pou nou fè yon gwoup moun plezi, lè nou gon moun li mouri nèt. Lè w voye w gon sòlda, li ka mouri, ou tande nèg ay boule l, boule l. Kot, sa yon vil ye? Ti polis ke yo voye anba yo la, ki mouri yo la, se fim lapolis ap fè avè yo? Zafè, zafè polis yo mouri, depi yo fin mouri yo koupe chèk yo, pa gen anyen k serye ankò. Se yon djòb, se yon djòb yo te ba w. Se lan djòb ou mouri. M ap di tout lapolis yo voye anba kache lakay yo pa desann. Nèg anpil, anpil nan nèg yo konn reyalite a. Bon poukisa nou desann polisye yo? Poukisa? Sa n al fè? Fò yo fè patwon yo plezi. Paske yo konnen si yo pa fè patwon yo plezi, swa yo kite peyi a, oubyen yo revoke. Oubyen nèg la revoke tèt li, tou senpleman e sa k ap konprann ki ka sove nèg la nan moman an. Pou popilasyon an k ap soufri, moun ki abite Kafou k ap soti nan gran sid, èske nou pa ta swete kòmsi nou ba yo yon, kòman nou ta di sa, ba yo, ba yo yon trèv, fè yon trèv pou ke yo menm yo kapab pase, pou yo vakye a okipasyon yo. Paske jan talè w sot di l, pa genyen, e, pa egzanp, zaboka, pwa oubyen tout pwodui yo sanse pa genyen yo nan vil la, e y ap pouri tou o nivo de sa k rive Kafou. Bon, nou pa gen, ou wè nou menm, nou pa ta gen pwoblèm pou n debloke Matisan. Debloke Matisan, konfli a toujou rete. Èske ou panse nou fè yon bagay ki serye? Non, kounye a n a konnen se lapolis k ap touye popilasyon. Men tout moun te viv, pa gen moun ki di anyen. Ok, anojou, ki otorite ou tande k moute yon pran yon estasyon radyo oubyen ki fò, ou konprann, ki di y ap fè yon bagay kòmsi ki konkrè? Kisa w tande nèg yo moute sou radyo, yo di? Mwen sa m konnen. Yo pa di anyen serye. M ap di sa m konnen. Mwen konnen Bondye ki gen tout pouvwa, k fè syèl, ki fè tè, ki fè loraj, ki fè tonnè la, sa ap chanje pou peyi a. E tout moun ki va kanpe pou bloke wout la, m deklare epe ap manje tout fòs papa Bondye ap touye yo. E sa sèlman m konnen. Mèsi. Pa gen pwoblèm non, mèsi. Bon, fò mwen siga m fimen. An nou ka pran siga.